konprann sa la, w ap okouran kanmenm, ou se yon chèf. Ou se yon chèf. Non, kote w wè, ban m di w, mesye, ban m di w yon bagay, mesye Guerrier. Ou wè zòn simityè Madone sa? E pa sèl nou ki kontwole sitiyasyon blòk sa. Se yon blòk tout moun, se yon blòk e kòmsi yon tèren li ye. Se yon tèren, yon espas lib li ye. Tout moun ka monte sou li. Menm jan wè Siyon, Siyon, si kòmsi lè nèg Tibwa ap goumen ansanm avè nou, Siyon se yon kote tou, lè nèg Tibwa ladan l nou di kite yo paske se yon tèren li ye, depi pa gen, depi moun yo gentan wet kò yo, se yon tèren li ye kite yo fè sa yo vle ladan l. Kou yo fè yon lè, yo pa ka travèse nan Jasmen, kou yo fè yon lè, y a ale. Sa vle di, konprann, simityè abandone a, se yon kote abitan viv ladan l, gen lòt bon ta de moun ki viv ladan l. Se yon tèren lib li ye, tout moun te sou li. Bon, aktyèlman, jou jounen jodi w ap pale a la, si w pran bon enfòmasyon, w ap tande ti piti, w konprann, ki k ap jere bò kay l, sot pran nenpòt 3 moun anlè a, li mare yo, lè l pale, gen moun enfòmasyon m pran, yo di yo lage yo. Kiyès ki pran moun yo? Yon nèg ki Ti Piti. Ti Piti? Ki ap viv, w konprann, wè, k ap viv Dekayèt. Ok. Sa vle di ke misye se yon moun nèg ki kontwole, w konprann, ki gen menm, ki gen zye sou menm pati sa tou. Se yon kote tou nèg Tibwa gen zye sou li, pale sou li sou menm pati sa tou. E pa sèl sesyon Gran Ravin sèlman ki gen kontwòl. Ok, ok, e la m bezwen, e la m bezwen chèf la. Se sa vle di e pa sèl Gran Ravin ki gen kontwòl blòk sa. Talè, se sa m sot eksplike w la. Si w se yon chèf zòn nan, yon bagay rive konsa, yo lage l sou do Gran Ravin. Ou gen yon ti ankèt ke w mennen pou konn sa k pase a. Èske w pa dakò? Non, si e pou ankèt, nou mennen ankèt. Ok, kounye a gade, nan ankèt ou mennen, kisa w jwenn? Sa k rive anwo a, kijan l fè rive e ki gwoup ki fè l? Ban m di w, Mèt Anwàn Guerrier, wè ankèt mwen mennen, m mennen ankèt sou jesyon jounalis sa k mouri a, yo di anndan Gran Ravin an. Nou mennen ankèt sou sa, nou pran nou tcheke, nou menm reyini baz nou, nou dyaloge sou sa pou nou aprann èske nou pran gen yon jounalis ki te antre la. Tout moun di yo non, bagay konsa w konprann yo pa konnen l. Ban m di w yon bagay Mèt Morin menn. Ban m di w grenn bagay Mèt Morin, Mèt Guerrier. Morin, Morin se frè pa m li ye, sa pa deranje, ann ale. Men se Guerrier. Non, ou pa konnen, talè m te sot pale, m te sot pale sou radyo a, sa k fè m Ah, ok, ok, li tou rete kòm yon koutim nan bouch mwen. Se Guerrier. Ban m di w yon grenn bagay Guerrier Henry. Kijan w pral fè kwè, w konprann, èske w ta met nan tèt ou vrèman vre nèg Gran Ravin te ka konprann pou yon jounalis pou l touye l konsa? E pandansetan, se jounalis ki fè tout bagay pou nou le 13 ki te pase a la. Kounye a la, pou di m pou n ta pran yon jounalis, kounye a jounalis ki mouri a pou m di w kòman l fè mouri, ki moun ki touye l. La, ou tou demoutre m, se w konprann jounalis sa a, e nou touye l anndan Gran Ravin. Negatif. Si w panse kòmsi ke ou touye, tande, tande m, tande m, tande yon segonn. Si w panse ou touye l, oubyen moun Gran Ravin touye l, sa se sa w panse. M ap reprann kesyon an. Ou se yon chèf, mwen di w li. Paske ban m di w yon ti bagay, dènyèman, lè bagay la rive Gran Ravin 13 novanm nan, mwen fè anpil sakrifis pou ke nou te antann nou pou n pasifye zòn nan. E ou te entèveni la, nou te antann nou ke nou pral nan bal mantal, nou pa pral nan lòt bal kounye a, nou te antann nou sou kesyon sa a. Kounye a, kòm ou di ou konsidere tèt ou e de fèt se ou menm ki chèf, ki kontwole 2 gwoup ame anwo a, nan Gran Ravin sitou, m pa ni Tibwa, m pa ni Savann Pistach. Mwen di ou, kòm chèf, si gon bagay, on krim ki fèt konsa anwo a nan zòn sa, ou menm tou gen ou ankete, ou chache de eleman de enfòmasyon pou konn kijan sa fèt. Mwen konnen pa egzanp, dènye, a pa konn gen nèg k ap fè dezòd anba, lè yo moute ou ramne yo a lòd. Men la a pa egzanp, gon bagay ki rive, kanmenm fòk ou mennen ankèt. E sa k fè m di w aswè a, di peyi a, gon bagay ki rive, gon krim ki fèt anwo a, men sa m konnen de li, men sa m al chache konnen de li pou moun pa di pale Gran Ravin mal. Se sa m ap tann nan men w lan, e se sa peyi a ap tann, pou omwen kòm chèf ou di, men sa m jwenn kòm eleman denfòmasyon, men ki gwoup, men ki sa k dèyè l. Men, Guerrier, m ap di w grenn bagay, Guerrier Henry. Ou wè si nou ta aprann ke nèg la te nan baz nou, ke moun li te ye a, nou ta aprann moun sa, si li ta fè krim sa, Èvè Jan, nou t ap mare l, li te mèt 20 moun, li te mèt 30 moun, depi e moun, sa k pa gentan sove anba men nou, nou t ap mare tout. Konprann pou n ba, pou l ba nou kò jounalis la, epi tou pou nou rele lapolis. Mete konprann yon ta de abitan, konprann jere moun sa pou nou rele lapolis vin pran moun sa yo. Ou wè jounen jodi a sa k ap pase non mesye Henry. Guerrier Henry. Fòk ou wè, fòk ou wè l sa, fòk ou wè sa tou. E fò santi l, fò l mache, fò l mache nan ou menm tou, fòk ou wè l. Ou wè nan mitan nou, nou se yon moun k ap viv nan mitan èlmi. E nan mitan nou ye la. Nou gen premyeman, nou gen sistèm kòm èlmi nou. Nou gen Tibwa ki kòm èlmi nou. Nou gen, konprann, konprann de karèt la, konprann pran, konprann pou moute, konprann plètfòm mèkredi, ale bò radyo timoun, tout sa konprann se pati èlmi nou yo ye. Kounye a jounen jodi a la, konprann yo te bezwen yon bagay nèf lan men nou, fòk yo kreye yon bagay pou yo fini avè n paske baz Gravin nan yo bezwen l pou yo fè yon katèl politik pou tout moun konprann gen konprann pouvwa chèf yo. Kounye a jounen jodi a yo pase bagay sa lan bouda nou la, yo pase goudougoudou sa lan bouda nou, yo pase 12 janvye sa lan bouda nou, pou tout lemond lan, pou tout moun, tout mond lan wè Gravin se yon kriminèl. Sa se Gravin ou pran rive nan pwen sa la jounalis, Gravin e pa, sa e pa yon dènye klas moun, sa e pa yon dènye klas ankò. Sa yon dènye klas, sa yo ban nou tou, yo tou mèt ban nou klas rebèl la. Nou se yon rebèl. Mèt Morin, banm, Mèt Morin, banm di w bagay jounen jodi a Mèt Morin. Wi Guerrier Henry, banm di w bagay Guerrier Henry jounen jodi a. Jounen jodi a Guerrier Henry, sa k ap pase a la a, se dènye bout, se dènye bout Ayiti, se dènye bout peyi a, se dènye bout Ayiti wi. Ayiti fini wi. Si sa yo ou konprann yo ap di la sou Gran Ravin la jounen jodi a la, tout moun apiye, yo di wi, se Gran Ravin, se Gran Ravin. Nou tou wè lavi ou konprann, lavi mond lan fini. Sa fòk Bougòy, sa se yon kou l ye. Bougòy, pa gen moun ki di ke se nèg Gran Ravin ki fè krim nan. M ap reprann pou ou ankò. Krim nan fèt nan blòk ke ou menm ou kontwole. Ou wè m nan radyo a la, kòm chèf anndan radyo a, gen de bagay depi l rive m ap konnen. Fò m konnen sa k pase a. Se sa m bezwen ou eksplike peyi a. Ou wè si w di w pa konn sa, ou pa gen okenn enfòmasyon sa k pase a, ou pa anyen. Ou pa anyen, ou pa chèf. Chèf nan yon blòk, depi gon dezòd ki fèt fò l konn de kwa il en est. Menm si se lòt ekip ki fè l, men fò l genyen enfòmasyon an. M pa konprann e, e w ap kite yo sal nan zòn nan si w pa janm ba okenn enfòmasyon? Fò m ankete pou konnen sa k pase a. Si se X oubyen Y, kèlkeswa moun ki fè l la, kòm chèf, fò w konnen sa k rive a. Se la m bezwen ye avè w la mwen menm e se li peyi a ap tann. Anben antoulèka avèk Morin sa k rive a nou menm, nou menm, nou menm anndan Gravin nou pa konn anyen ladann. Ok. Ban m poze w 2 lòt kesyon ankò anvan nou, paske aswè a. E 7 ou t ap poze m, kòman w rete la? M rete 4. Ah ben ok. Èske jounalis lan konn abitye monte anwo a? Bon, jounalis la, m di w, jounalis la, aksè ki gen moun ki gen pou antre jounalis nan zòn nan, m di w sa deja, nou kon konprann lè nou gon yon òganizasyon ki rele Modèl, lè l ap fè konferans de près ki antre, ki gen aksè pou antre jounalis nan zòn nan. Nou gen yon MODGRA tou, lè y ap fè yon ta de aktivite, de bagay, ou konprann, platfòm, ou konprann, kòmsi, ou konprann, pou lè yon bagay fèt, kòmsi pou yo fè, pou yo inogire l, ki antre jounalis nan zòn nan. Avèk nou gen atis tou, 50 Cent tou, ki antre jounalis nan zòn nan. Sektè, ou konprann, baz la, pa janm gen alye, ou konprann, pou antre jounalis nan zòn nan. Sa vle di si yon jounalis vini, ou konprann, nou ka gen aksè pou n bay, si jounalis la bezwen, bay bezwen kòb pou l ale, nou ka ba l, nou ka gen aksè pou nou al kote nou pou n ba l kòb pou l ale. Men nou pa gen aksè nou menm pou nou rele jounalis antre nan zòn nan vin fè entèvyou pou nou. M ap reprann kesyon. Èske jounalis sa a, li konn abitye monte anwo a, selon enfòmasyon ke w genyen? yon enfòmasyon ke w genyen? Èske konn, non, li ka pa konprann, li pa ap pase a konprann, yo fè yon jan, yo kreye yon, yo kreye yon pwoblèm pou yo rive sou nou, pou yo konn kijan pou yo rive sou nou, pou yo rive sou nou nan fason sa. Piga, misye pa, konprann, piga jounalis la pa mouri vre, se yon montaj yo monte. Se lè nou tande bagay la ap fè gwo tole, madanm misye vin ap pale, se lè sa nou koumanse aprann sa, konprann yon bagay ki verite. Ok, kounya ki moun k aprann ou ke bò teren an te genyen 2 moun yo ta touye? Ki lè w vin aprann sa? Bò tèren? Bò teren Siyon an. Tèren Siyon an? Gen moun yo touye? Non, ki lè w vin aprann sa? Ke efektivman anwo a gen moun yo ta touye? Ki lè w vin aprann sa? Non, pa gen moun ki mouri anlè a. M pa aprann gen moun ki mouri anlè a menm menm. Non, talè w se. Moun ki di, moun ki bay enfòma, moun ki bay enfò, ki bay leta enfòmasyon sa, fòk leta plis apiye sou li tou, pou konprann, pou leta plis pran bon enfòmasyon de li tou, pou l pa konn se pa li ki kreye aksyon sa tou. Paske gen anpil moun la, k ap fè yon ta de bagay, moun sa yo pa ret anndan Gran Ravin. Gen moun ki te ret anndan Gran Ravin ki kite Gran Ravin, gen moun ki di y ap viv Soudal, paske y ap mande pou yo elimine Soudal, pou yo sesi, moun sa yo tou wè yo konprann moun nan pa ret Soudal vre. Si l ret Soudal vre, l p ap janm mande pou elimine Soudal. Sa se yon bann moun yo pwograme. Se yon bann moun yo pwograme, ou wè moun sa yo, al sou rezo sosyo, w ap wè yon ta de moun ki fè kòmantè, ou mèt tcheke moun sa yo, konprann, tcheke pou wè si w ap jwenn foto, si w ap jwenn yon ta de bagay. Se yon moun ki gen kat 5 sim yo pwograme, yo pwograme pou fè aktivite sa. Ki pou ap, konprann, pou ap chofe travay sa. Ou wè jounen jodi a menm moun. Bogoy, yon segond. Nan kòmansman antrevi a, entèvyou m ap fè avè w la, ou di bagay ki rive anwo a. Mwen, m ap poze, reponn poze kesyon la. Kilè ou vin konnen genyen nan zòn sa a, kote nèg Savann Pistach pase, nèg Tibwa pase, kilè w vin aprann ke zòn sa a te gon krim, gon krim, gen moun ki mouri anwo a? M di w bagay, moun ki mouri a, m di w si gen moun ki mouri mwen pa konnen l, Guerrier. Non, tande, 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 tande. Nan, tande, nan kòmansman ou di m ke yo di se nèg Tibwa ki fè sa ki fè krim ki fèt anwo a. Bò teren an e nan ansyen simityè a. E sa m di w, kilè ou vin aprann ke gen moun yo te touye nan ansyen simityè a? Kilè w konn sa ou menm kòm chèf zòn nan? Bon, mwen konn, on sèl bagay mwen konnen. Mwen konnen Ti Piti te pran yon nèg devan misyon an, li te moute, li te moute avè l, li te rache l anlè a. Kiyès? Men m pa, yon Ti Piti, yon ti chofè, yon chofè moto li ye, li te konn bwè kleren, misye te ret nan pwent fò mèkredi a. Mwen aprann, yo pran yo di m, yo di Ti Piti te rache l, konprann, li te boule l. Ki dat Ti Piti te rache l? Èske? Ki dat Ti Piti te rache misye? Kilè sa pase? Kilè sa pase, en? Se mande m ta mande yon moun kilè sa te pase. Paske se pa yon bagay ki pase, se pa yon bagay ki, se pa yon bagay ki 15 jou ni 22 jou. Dènyèman la? Dènyèman la. Ok. Di lapolis klè, y ap monte Gran Ravin, y ap retire tout nèg ki gen zam nan men yo nan Gran Ravin. Èske ou bay tèt ou yon dènye chans pasifikman pou remèt zam oubyen w ap tann lapolis moute pou vin retire, mare, arete, s'il le faut nèg ap replike, y ap replike avèk bandi tou, èske ou prè pasifikman pou abandone sa oubyen kòm lapolis di y ap moute anwo a, èske nou menm nou di tèt nou n ap tann lapolis? Mwen menm, Guerrier Henry, nou te tou prè, nou te prè pou n te fè dezabreman anndan Gran Ravin. De leta sa. Ou te di m sa deja, wi. Ou te di sa deja la, wi. Non, e pa bagay sa, ou konprann nou te di sa deja, men nou menm, se yon pwogram nou te genyen pou n te fè dezabreman anndan Gran Ravin. Jis nou te mande leta paske nou te wè bagay ki vin pase le 13 la, konprann lapolis vin gon mik nan tèt nou, nan tèt li, nou son dènye rebèl, nou menm nou tout, nou tout, nou tout, nou te tou prè pou n renmèt zam, pou konprann pou zòn nan ka mache yon lòt fason, pou leta konprann, ba nou jesyon, konprann, bagay pou n jere, pou n fè, konprann, pou n fè ti kòb nou, pou n te ka lave men n, pou n soti nan sa. Sa k ka pran Bondye, o sa k ka pran Bondye, pran Bondye, sa k ka konprann, kite peyi a, kite peyi a tou menm. Nou te mande leta, nou te mande leta sa deja. Se sou pwogram sa a jounen jodi a nou t ap travay, e pandan se menm sou menm pwogram sa a n ap travay jounen jodi a tou, sa aksidan sa a konprann yo vin mete chay sa a sou do nou la. Èske w prè jodi an pou tout, ou menm a tout ekip ou a, nou abandone, abandone zam, nou remèt zam? Èske n pare pou sa? Bon, bon m di w mèt mwen, mèt m di w Guerrier Henry se pou sa nou la. Nou te, nou gentan la depi sa te pase le 13 la, nou te, nou kanpe on pwen pou nou, pou yo fè dezabreman anndan Gran Ravin, pou yo pou leta fon, fon bagay avè nou, di yon mo ansanm avè nou, pou sa nou la. E w son, e si w fè kèk kontak, e w ap tande yon prann, w ap konnen yon prann, pwogram sa se yon pwogram ki sou pye. Kiyès nou te kontakte deja nan kad pwogram sa? Ki otorite? Premye kontak nou konprann nèg yo te fè, konprann nou gen yon nèg ki te, 2 nèg ki t ap fè politik ki se Jimmy, ki se Jocelyn, ki te, konprann, ki t al nan Vivario. Premye lè yo sot nan Vivario, yo te jwenn kèk kontak, kèk komisè tou, yo te di, konprann, yo te menm al ponpye, al chita sou bagay sa. Paske nou menm nou te di, konprann, sitiyasyon sa n ap viv la, nou menm nou te menm gen, konprann, gon ta de gwoup levanjil, evanjelik, nou mande, konprann, ki pou ede nou nan ka sa, menm kwazad nou te met nan mitan ravin nan, nou mande yon ta de yon moun ki gen plis avanse pase nou, plis konesans pase nou, kijan yo ka ede nou. Moun yo di ke kijan yo konprann, men sa yo ka fè pou nou, men y ap ba nou levanjil, y ap ba nou kwazad, men yo konprann y ap fè yon ta de aksè nan otorite pou wè, konprann kijan yo konprann nou ka sot retire chay sa sou do nou, kijan nou ka sove vi nou, paske konprann sa k ap pase anndan Gran Ravin nan, nou sou dènye rebèl. Lè w ap gade Gran Ravin, tout moun pase ladan l. Moun nan sot nan jenn kote l pase anndan Gran Ravin. Nou pa konn figi, nou pa parèt pou n ap di figi moun sa nou pa konnen l, konprann, n ap tiye l, n ap sesi. Nou pa janm kreye yon ta de zak ki pa bon anndan Gran Ravin. Jounen jodi a, depi bagay la pase, li pase Dèlma, li pase Okap ou tande Gran Ravin. Li pase Okay ou tande Gran Ravin. Ou gon ta de moun, depi y al mande sou, y ap mande sou non Gran Ravin. Y ap bay moun presyon sou non Gran Ravin. Tout chay la tonbe sou nan bouda Gran Ravin. Kounye a jounen jodi a menn, sa vin rive yon dènye bout kounye a konprann yo ba nou jounalis nan bouda nou. Yo ba nou dènye bout, yo ba nou dènye bout tèren an. Yo lage 12 janvye nan bouda nou. Se sa. Enben, bon, mwen menm, m panse ke apre 13 novanm, travay bal mantal la, m santi kòmsi l ap devye nan men m. Paske gen moun ki di ke m ap bay bandi pale. Mwen bay tout moun pale, men Gran Ravin nan, e te toujou rèv mwen pou ke Gran Ravin pasifye, zam sispann chante nan Gran Ravin. Se te objektif mwen sa. Men, jodi an, m pa santi kòmsi volonte reyèl sa a la a. E si gon bagay, si gon bagay jodi an, petèt ke anpil moun Gran Ravin ap tande sa m pral di la a. Sa k rive anwo a, lapolis moute, yo jwenn plizyè kràn tèt moun, yo jwenn chè moun, yo jwenn zosman moun, yo jwenn vye rad, gen yon chapo ke yo jwenn, e sa k fè m pral gade pou m wè ki chapo, yè m te gen madan e madan Vladimir avèk mwen ki di misye toujou gen yon ti chapo nan tèt li. Sa vle di ou pa santi kòmsi gen yon kolaborasyon k ap fèt vre pou ke lapè renye. Bougòy, m ap di w sa petèt ke aswè a ankò, reflechi sou sa. Ou te tou piti nan zòn nan, ou gade pou wè ki jan ti kenkenn pase, ou wè jan Dòy mouri, tèt kale jodi a nan prizon. E m sonje ke w di m ou gen timoun. Jodi a ou di ou bezwen fè dezameman. Èske w ka voye yon sinyal klè, pwouve peyi a ke ou vle lapè nan Gran Ravin? Ne serait-ce que pou avni pitit pa w yo, pou wè yo k ap grandi. Pou omwen kòmsi zam nan bese. Èske w vle voye yon sinyal? Mwen m anvi wè sinyal. Lemond ap tande w la kounya a. Montre. Mwen menm, wè mwen menm, Guerrier, m pa konn ki sèman ou te ka fè m prete kòm m konprann, kòm yon moun, kòm yon gwo otorite, ou konprann, k ap fè travay sa jounen jodi a nan radyo a, kòm yon jounalis, kòm yon konfrè w, ou konprann, ki disparèt, ke yo pa janm wè l, yo di se Gran Ravin. Mwen menm, mwen klè sou sa m di w la. Paske m tou di w pwogram sa se yon pwogram nou te met sou pye pou travay anndan Gran Ravin. E nou te menm di, ou konprann, si yo te ka monte, ou konprann, Leta te ka monte yon komite ki pou fè travay sa, ou konprann, ki komite pou, ou konprann, yo di, yo ta menm si yo ta pral pou geto, ki te ka monte pou fè yon ta de netwayay, lavay sèvo, ou konprann, ba nou ta de enfòmasyon, kijan, ou konprann, pou nou reyaji, e tou nou di, ou konprann, nou tou prè, ou konprann, pou nou pase nan tout geto, paske nou menm nou fè dezabreman nan Gran Ravin deja, gen anpil geto ki pa fè l. Nou te mande, ou konprann, si Leta, ou konprann, kanpe, ou konprann, li fòme yon komite k ap fè lavay sèvo, ou konprann, nan geto, ou konprann, pou fè yon ta de netwayay nan geto, pou fè, ou konprann, moun k ap manyen zam anndan geto fè pou fè konnen e moun yo ye. Ban m di w yon bagay, Guerrier, nou pa t met moun sou tè, nou pa fè, nou pa bay vi non, menn. Kisa nou pral gen a yon jounalis jounen jodi a, Guerrier, pou n detwi vi l, menn? Bagay sa, Guerrier, fò w mete l nan tèt ou, Guerrier, fò w mete l nan tèt pou etidye l, pou fè etid yo tou, wi. Fò w wè sa k ap pase jounen jodi a, fò w wè l, wi. Paske ou se yon moun, w al lekòl, epi se Sentespri Bondye nan ou menm, ke fò w santi sa, fò w pandan w ap pale ansanm avè m nan, fò gen yon bagay ki antre nan ou menm, ki santi, ke yon pwen jounen jodi sa k ap pase jounen jodi a la menn, li gen pye l, li gen tèt li. Antouka e Bougòy m kontan e fè ti pale sa avèk ou e men sa vrèman etone m ok sa vrèman etone m anpil ke gen yon bagay ki pase nan zòn nan nan area a e ke ou menm kòm chèf ou paka konn sa k pase a sa vle di ke sa fò w jere l paske lapolis m di w m sot ap pale a DDO efektivman nan simityè sa nan zòn sa ki sou jiridiksyon w lan jan w kontwole l la. M pa konnen. Bon m bon m ba w ti devwa sa a. Ou genyen aswè a, jiska petèt madi, pou chache konnen, pou konnen egzakteman sa k pase a. Paske efektivman, yo jwenn vyann sèch moun. Sa vle di vyann frèch. Yo jwenn yo nan zòn nan. Yo jwenn 2, gen 2 moun ke yo asasinen. Yo rache tikal pa tikal avèk manchèt. Sa vle di ke, bon, m ba w sa kòm devwa, kòm chèf, rele moun pou rele, pou kapab jwenn enfòmasyon pou konn kijan sa fè pase. Paske Gran Ravin pa ka ap pote chay sa yo ankò. Mwen menm, m di w sa, m di w sa deja, m di w sa deja Guerrier, m di w sa deja Guerrier. M di w gen ti vitri anlè a e sa l fè pou vil li menm, rache moun. Konprann, lage nan simityè a, m di w sa deja. Tou avan è la, w ap pran bon enfòmasyon, w ap pran li pou yon ti nèg, yon ti nèg konn abitye bwè kleren. Devan Maranata, si w pran enfòmasyon, w ap tande yo konn li moute ansanm avè l anlè a, li rache l. Depi yo rache l, konprann, pou l fè, konprann, blòk, konprann, minwi, konprann, yo tou pase, konprann, yo tou lage moun yo al lage yo nan simityè abandone. Depi misye bwote moun yo, se zòn sa l fè avè l. Se yon tèren li ye, tout moun moute sou li mesye a. Nan ki blòk misye, nan ki blòk misye ye li menm? Tibwa oubyen Savann Pistach? Non, misye Savann Pistach li ye, li misye yo pran sitiye bò Ka Valentin. E misye k kòmande Savann Pistach? Wè misye k kòmande bò Ka Valentin pou jiska Savann Pistach. Bon, misye pral rele la toutalè. Mèsi anpil Bougòy. Dakò. N ap pran yon poz, n ap tounen.